Bonjou, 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 bonjou. Bonjou frè mwen yo, bonjou sè mwen yo, mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Kòman sa ye pou nou? Kòman nou leve maten an? Nou konnen depi lè sa rive, se toujou leve nanm mwen ak solèy la. Leve nanm mwen ak solèy la. Kòmanse tach ou jodi a, premye bagay nou gen pou nou fè, se loure Bondye ak tout kè nou. Mwen salye nou ankò nan non Bondye nou an. Bondye nou an ki ban nou souf, ki fè nou reveye maten an. Bondye nou an ki fè nou gras, ki te gen sèl pitit li Jezi Kris de Nazarèt, li te voye l sou le bwa di Kalvè pou l te vin mouri pou te ban nou lavi. Se lan non Bondye sa a mwen salye nou. Kòman sa ye pou nou? Kòman sa ye pou nou? Si te se Pastè Suzan dans le temps, li t ap di kòman sa va lakay nou sou Radyo Limyè. Ebyen, nou menm nou di w kòman sa ye pou ou maten an, nou salye w lan non Jezi. Maten an nou vini pataje le psaume 46 avèk ou pandan ke nou pral priye nan psaume sa a pou la gloire du Seigneur. Paske se Bondye sèlman ki kapab tande kri nou yo maten an. Ou menm ki leve byen vivan maten an nan twazyèm jounen, amèn, 11èm mwa sa a, se deja yon gras. Paske nou rekonèt se Bondye ki gen tout pouvwa, se li k ap delivre nou. An nou al tande kisa sòm nan di konsa pou la glwa de Dye. Alelouya, alelouya, alelouya. Psaume 46. Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent et écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fend d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc, il a rompu la lance, il a consumé par le feu le char de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Et arrêtez et sachez que c'est l'Éternel qui est Dieu. Et je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Arrêtez et sachez, c'est l'Éternel qui est Dieu. Arrêtez et sachez, c'est l'Éternel qui est Dieu. Arrêtez et sachez, c'est l'Éternel qui est Dieu. C'est lui qui a dominé sur les nations. C'est lui qui a dominé sur la terre. Arrêtez maladie ce matin. Sachez, c'est l'Éternel qui est Dieu. Arrêtez maladie. Oh, alléluia. Arrêtez ce matin. Sache-le bien, c'est l'Éternel qui est Dieu. Il a dominé sur les nations. Il a dominé sur la terre. Oui, le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Oh, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Zanmi mwen yo, m pa konnen kisa w ap travèse maten an. M pa konnen ki kote Kris te pran w, m pa konnen ki pwoblèm lavi k ap souflete w maten an. Men mwen konprann yon bagay avèk le fils de Corée maten an ki t ap chante yon kantik kòmsa, ki t ap di, Dieu est pour nous un refuge, un appui. E menm jan m ta pral fè yon rechèch pou m ap wè Martin Luther ki ta pral itilize menm mo sa a, ki t ap sèvi avèk sòm sa a pandan l te nan yon detrès, pandan l te nan yon kalamite. Men mwen vin konprann yon bagay, gen yon pwoteksyon anndan sòm sa a, ke se Letènèl sèl, amèn, ki kapab pwoteje nou. Vrè refij lan pa nan manman. Vrè refij lan pa nan ti chèz ba. Vrè refij lan li pa nan tchaka. Amèn. Vrè refij lan li pa nan sa lòm ka ofri n. Vrè refij lan, alelouya, li pa nan kapasite entèlektyèl. Vrè refij lan, li pa nan kantite lajan ke w gen labank. Vrè refij lan, li nan men Letènèl dèzame. Se Letènèl dèzame ki se vrè refij lan. Se sa mwen pral konprann, si w ta vle tounen paj Bib ou ansanm ak mwen. Nan Sòm 91, se yon sòm ke nou tout konnen. Se la m pral konprann vrè refij lan, wi, mes frères et sœurs dans le Seigneur ce matin. Se la m pral konprann vrè refij lan, wi. Vrè refij lan, nan Sòm 91, la prière de Moïse ki kòmanse nan Sòm 90, li pral di ke, Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération, avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde. D'éternité en éternité, tu es Dieu. Ann nou kontinye nan Sòm 91 lan. Li pral kanpe, li pral di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Li desann anba pou l di, Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages, il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, m pa konnen kisa w ap travèse maten an, men m ap fè w konprann sa maten an, vrè refij ou an se nan Bondye li ye. Vrè refij ou an se nan Letènèl li ye. Se sa k fè lèzòm vini. Oh, jounen jodi a, pou kesyon de pandemi, kote ki ap fè raj dans le monde. Men, tande byen kisa, oh, priyè a ap di maten an. Moyiz pral kanpe pou l di, Amèn. Oh, alelouya, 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 alelouya. Moyiz pral kanpe, l pral di, Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour. Pafwa, ou konn ap dòmi, ou santi ou gon bagay ki vle peze w. Men kan ou rele le sang de Jésus, alelouya, lè w di le nom de Jésus, li fonn, ou chèche l, ou pa wè l. Mes frères et sœurs, se menm sa k ap rive maten an. E l ale pi lwen pou l di, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni les contagions qui frappent en plein midi, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge. Oh, praise the Lord. Alléluia. Oh, toi seul est saint, de Yeshua HaMashiach. Oh, car tu es mon refuge. Ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonne à ses anges, il ordonne à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur la main, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lionceau et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. M pral konprann yon bagay ki pral fè m vit monte avèk Lik chapit 19, Lik 10 vèsè 19 ki pral di, Oh, alelouya! C'est pourquoi je vous ai donné le pouvoir. Resevwa l maten an. Resevwa l maten an. Resevwa pouvwa Bondye maten an. Pou mache sou ènmi k kanpe devan w lan. Resevwa l maten an. Car c'est pourquoi je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, afin, rien ne pourra vous nuire. Se sa wi l di la. Tu marcheras sur le lionceau et sur le dragon. Tu marcheras sur le lionceau et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, puisque ou renmen Bondye maten an, je te délivrerai, je te protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Puisque ou konnen non, alelouya, Jezi maten an, Letènèl ap delivre w, ma frère, mon frère et sœur, mon frère et ma sœur. Letènèl ap delivre w maten an. Puisque ou konnen le nom de Jésus maten an. Site l non, site l non. Leve, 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 leve men w anlè. Gade, ou fè vizaj ou twò blaze maten an. Siye figi w. Pran dlo, pase l nan figi w. Pase, leve men w anlè. Rele Jezi maten an nan sa w ye a, l ap mete w deyò. L ap mete w deyò. Wi, paske w renmen le nom de Jésus. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse et je délivrerai et je le glorifierai. Alelouya. Alelouya. Maten an, Bondye vle sove w. Nou pral priye. Nou pral priye Bondye maten an. Nou pral priye Bondye. Nou pral priye Bondye. Nou pral priye Bondye. Oh, gloire à Jésus. Sè Rachel, Bondye beni w. Chak fanmi m yo, Bondye beni w. Sè Hawking, Bondye beni w. Sè Margarita Mélange, Bondye beni w. Église de Dieu de la Réconciliation, le pasteur David Pétiot et sa famille, Bondye beni nou. Bondye beni nou. Sè Hérodia, Bondye beni w, Bondye beni w. Que la gloire du Seigneur soit manifestée dans ta vie. Sè Waniz, Bondye beni w. Chak moun ki gen chans tande odyo sa maten an, Bondye beni nou. Sè Moïse, Bondye beni w. Alelouya. Sè Moïse, Bondye beni w maten an, k ap koute nou depi Ayiti, Bondye beni nou. Bondye beni nou. Oh, gloire à Jésus. Seigneur, nou beni non w, nou glorifye non w, nou mayifye non w paske ou se Bondye. Nou di w mèsi, Senyè, paske w akòde nou chans maten an, Senyè, pou nou kapab wè yon nouvo jou ankò, yon twazyèm joune, Dieu Tout-Puissant, nan 11èm mwa sa, Senyè, se deja yon gras. Mwen di w mèsi, Senyè, paske w akòde nou chans, nou dòmi, nou leve. E chak fanmi nou yo atravè lemond, yo dòmi, yo leve maten an, nou di w mèsi pou yo. E mèsi, Senyè, pou chak frè ak sè nou yo k ap viv maten an, e genyen, Dieu Tout-Puissant, k ap fete yon nouvo prentan nan moman sa, Senyè, nou di w mèsi pou yo. E mèsi, Senyè, pou Église de Dieu de la Réconciliation, ke w ban nou chans, Dieu Tout-Puissant, pou nou jwenn milye pou nou al adore w, Senyè, nan tout, Dieu Tout-Puissant, entegralite nou, Bondye, nou di w mèsi pou sa. E mèsi, Senyè, paske ou bay gras avèk chak fanmi maten an ki jwenn posibilite pou yo manje. E chak moun, Dieu Tout-Puissant, ki gentan pran wout pou al travay, Senyè, nou di w mèsi pou yo. Pè, nou mande w padon pou peche nou yo, ka nou rekonèt nou peche kont ou. Ka nou fè anpil bagay, Dieu Tout-Puissant, pou ta ekstèmine n deja. Men gras ou randi a Dye gras, ou akòde nou chans n ap viv toujou. Nou di w mèsi pou sa. Men Senyè, nou remèt ou jounen sa, Senyè. Nou remèt ou jounen sa, Bondye, paske ou deja an kontwòl, Senyè. Ou deja an kontwòl, Senyè. Nou pa konn ki tanpèt, nou pa konnen ki sa k ap pral vini. Men Senyè, nou konnen ou deja pran kontwòl li, Senyè. E nou p ap sispann priye w pou Lèzetazini, ki deja, Dieu Tout-Puissant, an eleksyon, Dieu Tout-Puissant. Men Papa, nou konnen se eleksyon an, se nan men w li ye. Pè, nou remèt ou jounen sa. Tanpri, pran kontwòl li pou nou, pou timoun lekòl yo ki pral pran lari, pou Dieu Tout-Puissant, chak òm ki pral travay, chak lidè, Bondye, k ap chache fas ou, Dieu Tout-Puissant, oh, Tabernacle de gloire, Dieu Tout-Puissant, k ap chache prezans ou maten an, k ap kriye nan pye w. Papa, tanpri, pran kontwòl lavi yo, Bondye. Tanpri, Senyè, enspire yo plis de chak jou, Senyè, pou ke laglwa w kapab manifeste. Nou remèt nou lavi nou, Bondye, maten an. Tanpri, di yon mo pou nou. O non de Jésus-Christ de Nazareth, k ap viv, k ap renye au siècle des siècles, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Passez une excellente journée, mes frères et sœurs. Ke Bondye beni w, Pastè Fritz. Ke Bondye gade w, mon ami, mon frère. Pastè Fritz, Harold, Bondye.